kamera pou wè. Se te yon ti prank. Chèche kamera pou wè. Bonjou, bonswa mes amours, sa depan lè ou pral gade ti videyo sa. Si se maten m ap di w yon gran bonjou kòm toujou. Si se apremidi m ap di w yon gran bonswa. Pa bliye kontinye abòne, kòmante, like pou mwen mes amours. Toujou voye ti kòmantè nou pou m ka wè nou. Si nou la, si nou pa la tou mes amours. Peace. Videyo jodi an se yon ti prank. Mwen gen yon zanmi m ke m pa janm wè. Jodi an li vin wè mwen byen ta. Avèk kisa m pral resevwa l la, se avèk yon ti prank. Ret branche mes amours pou nou wè ki aksyon m pral fè mes amours. M chita la epitou m ap di l konsa, pran yon chèz m gon bagay pou m di w, epitou ahan! Anndan an, l ap retire rad m ap rele toutou osou. Baby! Kòman? Oh, ou poko fini? M ta fè yon ti foto. Oh, kounye a w pral nan fè foto? Kot bagay pye w? Li la wi, ou bezwen jwenn ou? Vin jwenn mwen, m bezwen kounye a. Ou pral kouche, mwen menm fò m al kouche wi. Talè m pral kouche. Talè lè w chita. Chita. Avanse. Sa w gen la ou gen yon zen pou ban mwen? Ey, se pa yon zen mwen gen pou ba ou pitit mwen. Ou gen prèske 1 an depi ou kite zòn bò isi an, pa vre? But, men mwen m toujou kenbe amitye ansanm avè w, san ke nou pa janm gen kont, nou toujou pale. Men ou toujou gon ti san trèt nan san w, malgre w byen ansanm avè m. Non, talè, talè, talè. M on ti jan santi w twò serye nan jan w pale. Non, bagay serye, but se sa fè m te di w fòk m wè w fas a fas pou m ka pale ansanm avè w, paske sa m tande a èske se vre? M pa kwè e ou k ap fè m sa, paske m panse si ke ou zanmi ansanm avè m, ou byen zanmi ansanm avè m, se ke ou gon bagay pou esplike, so w ap rele m epitou w esplike m li, m pa wè pou n pou al di. Talè, ou serye? Wi, m tande w di konsa, ou di Naftali konsa, malgre m zanmi ansanm avè w, hey, bagay sa m pa ka konprann li pitit. Malgre m byen ansanm avè w, jan w konnen moun konn byen an, m te renmen ansanm avèk mennaj ou an. Poukisa la? Naftali di yon bagay konsa? Wi. Ki amitye ke, ok, ban m di w yon bagay, gen de, pa tout tan yon moun di w pou kwè non. Depi lè m te piti la, èske w panse, èske w konnen m te gen yon amitye pwofon ansanm avèk Naftali pou m ta arive a rakonte l yon bagay konsa? Bon, m pa konnen, men m pa wè rezon m zanmi w. So, si m pran mennaj ou, rele di Rosemada o, a pa m di w pran mennaj mwen, se pa yon lòt moun k pral di sa. Wè, m se yon moun, depi wè m gen yon zanmi m gentan konn sa se zanmi m li ye. M gon bagay ansanm avè w, oubyen m avè w nou bagay de w, m ap rele w m pale ansanm avè w, men m p ap janm al rele lòt moun pou m di pwopo de ou. M pa renmen sa non, ok. Atò pou jan m byen ansanm avè w la, m gen 1 an depi m kite isit la, m al rete Santiago epi lè m tounen pou se bagay sa ke w ap vin di m moun ap di w. Non, te gen yon di wi, paske mwen m te di konsa fòk m wè w fas a fas pou m mande w èske se vre, paske m pa kwè. Ou pa konn Ayisyen pa renmen lè moun alèz? Atò w pa panse se paske yo wè nou alèz nou pa janm nan kont la ki fè y ap chèche divizyon met antre nou? Monchè m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè se divizyon n ap chèche, men m panse ke ou wè ou menm, petèt ou ka di l, ou ka zanmi m antrèt, men m asire ke ou ka di l. Non, wè la, non, ban m di w yon bagay, m pa renmen sa. Se zanmi w mwen, mwen menm si yon moun vini rele m kounya la li di Barbie men sa Rose di de ou, jamè m p ap kwè. Menm ke w ta di frè w men m p ap kwè paske m gentan konnen se zanmi m ou p ap janm trayi m yon jou. Enben men poukisa w al di l sa ou menm? M pa di anyen, men sa w sot di la Rose? Ou panse mwen menm m ka di yon bagay konsa de ou? Enben ou ka di l wi, pa egzanp ou ka rive lakay li la ou wè l gen. M konn al ka, m konn al ka tifi an. Ou wè l gen 2 boutèy ji la, ou wè petèt w ap depale. Bon sa l ap di, ok, ou panse depi lontan m fè vwaz dèyè afè moun konsa? Non, ou ka pa fè vwaz, men nan moman an ou wè sa ou tou jwenn okazyon pou pale. Wè, m alèz ansanm avè w, m manje lakay ou, m bwè lakay ou. Èske ou ka di m sa jodi a se ke w te gen sou kè deja pou w te di m? Enben m te gen pou m te di w li, men paske m tande l, m tande l epi tou e bon zanmi w, epi tou m pa kache w, m di men kiyès ki di w. Ki bon zanmi? Mwen, m non, m ap rele Naf, m pa gen nimewo la, ban m nimewo telefòn li m ap rele l kounya la. Ah, se pa kesyon m ka ba w nimewo l. Non, rele l kounya la. Pa kesyon m pral ba w nimewo l, poukisa m pral ba w nimewo l? Rele l, oubyen rele l kounya la pou l di ke si se mwen menm ke m te rele l, m te di l yon bagay de ou, rele l kounya. Tripotay pa, tripotay pa janm fèt avèk yon sèl moun nan. Enben li vin di m, men poukisa w ap di m sa? Ebyen, se pou rezon sa, tripotay pa janm fèt ansanm moun nan. Si ke se li menm ki di w mwen di yon bagay de ou, rele l kounya la sou telefòn epi pou tande sa pandan ke m la, pou m pale ansanm avè l, pou m montre l kilè ke m te di l bagay sa. Bon m di w, èske w pa di l vre? Non, m pa di anyen de ou, Rose. Ebyen poukisa li kanpe devan li di w wi se ou menm ki di l la? Men mezanmi, e premye fwa w tande moun ap di yo te di, sa l ap di la? Pou dat nou zanmi, w panse m ap janm ka di yon nenpòt bagay mal de ou? Ou p ap vin fè dlo je w fè dlo la non. Non, men, pou m pa di l vre pou m di w wi m di l. Pou m pa di l vre. Epi ou toujou ap ekri m, ou toujou ap pale ansanm avè m, epi toujou di gwo koze sa menm. Non, m pa renmen sa. Ki mennaj li te ye la menm? Ki mennaj li te ye? Pou m pa di sa, bon sa w ap pale la? Sa w ap di konsa la? Kounye a ou pito kwè nan sa lòt moun ap di ke zanmi w. Atan pou dat ke m zanmi ansanm avè w pou se jounen jodi a pou m ta rele yon moun pou m ap di yon bagay de ou? Ok, ban m di w yon bagay, ou panse ke si yon bagay konsa ta fèt vre, m ta toujou ansanm a mennaj mwen, m pa t ap gentan kite ansanm avè l? Sa pa t ap gentan fè zen pou m ap di l ke, m pa t ap gentan fè diskisyon avè l pou m di l ke l ansanm a zanmi m? Oubyen sa se yon zanmi pou m ta rele pou m ta di sa pandan ke m toujou m alèz ansanm a mennaj mwen, m toujou alèz ansanm avè l, m pa janm di w anyen. Ou wè m s on moun, ou fè m on tenten, menm kote w fè m tenten an m ap tou di w sa an plas. M p ap janm kòmsi rete konsa pou m ap wounou dèyè do w. M pa renmen sa non. M panse w te zanmi m wi. Si ke m te, non si w te zanmi m Rose m pa t ap janm kwè nan sa ti. Jan ti konsa ti ye m pa t ap janm. Non, ou pa t ap kwè. Ou pa t ap kwè. Non, m pa ka kite sa non li fè m mal. Atò ok, kounya la w panse m pral gen kè pou m ret dòmi lakay ou la? Kòman fè w pa dòmi? Ou mèt alèz o mwen di w verite a sèlman. Kòman pou m dòmi? Ou pran yon gwosè koze konsa yon moun vin di w ke m di de ou, ou panse m pral gen kè pou m dòmi lakay ou an? Men ok, ann kite sa. Non, m pap kite sa non, m ap rele tifi an wi. Non, oh bon mwen menm mwen menm ki mèt afè m di w ann kite sa. Non, pou m konnen m pa di yon bagay vre, ou di w pa, non w ap rele tifi an. Pou m konnen m pa di anyen vre, m pa di yon bagay konsa vre kounya la menm ou di m non w ap rele l. M pap rele antoulèka. Non, w ap rele l wi, sinon m pap dòmi la non. Kòman w pap dòmi la? Non, imajine w m sot Santiago, m vini la, m vin lakay ou, epi pou se bagay sa ou panse m ap gen konsyans ou m ap a tout plen. 11 è wi li ye, 11 è di swa wi, enben al pran rad ou pou kato ale non, al pran rad ou pou kato ale, kòm ou pap dòmi la pran rad ou. Non, se sa, m ap fè yon Uber mete m nan estasyon an. Non, non, m pral fè yon Uber. Paske si w wè ou te zanmi m, ou pa t ap janm ka kwè nan bagay. Oubyen tou, kòm tifi an se nan zòn nan l al rete, ou t ap rele l la, epi nou 3 la pou nou diskite. Nou 4 la. Nou 3 la pou nou diskite sa. Antoulèka, kòm ou di ou pral pran rad, pral pran rad ou pou k ale. Ebyen, mwen, franchman, m pa konnen depi lè m zanmi w lan, m pa konnen m janm rele yon moun menm yon fwa pou m di yon bagay de ou. Al pran rad ou, ma sè. Ma sè, al pran rad ou. Non, yo te di m sa, yo te di m ke menm ke w fè 10 an, 1000 an zanmi ansanm yon moun, pi devan, depi moun sa gentan pa vle w pou zanmi l ankò, nenpòt ti tenten yon moun di de li, l ap kwè. Al pran rad ou, ma sè. Pa panse sa non. Hey! Barbie! Wi? M pale w. Fè vit non! On pwen, chèche kamera pou wè. Se te yon ti prank, chèche kamera pou wè. Ey, vin chèche kamera, avanse, avanse, men di ti mwen la. Ok, plen limyè nou bay, kote mwen bay kamera sa. Chèche kamera, kamera tout kote, chèche. E wè, wè, lè jou fè bagay sa ankò m pap janm mete. Avanse, avanse, vin di ti mwen la. Non, Montre w kamera? Kote l ye? Oh, oh, oh. E pa mete sou YouTube non, pa mete sou YouTube. Menm pa Ok, pa mete sou YouTube. Dakò. E si m wè sou YouTube sa m fè w? W ap ban m 2 zoklo. Ok. Ka koupe bagay sa. Koupe, koupe l, koupe l pou mwen tanpri. Kòman koupe l? Non, vin di ti Mozmada. Sa pou ti pou pa mete sou YouTube m pral pale. Mèsi, mèsi, mèsi zamou. Pa bliye abòne, kòmante, like. Talè, sa w pa pral mete sou YouTube Rose. Di m si nou te renmen m, si nou pa renmen l tou. Non, m panse ke n ap toujou ka renmen. Gade yon bèl ti prank. Ann ale di ti Mozmada. Non, m fache. Avanse. M fache. Ok. Mèsi.